Mwen salye tout moun, mwen diw byenvini ankò sou chanèl preferew la, chanèl Konsèy Sante ak MJ. Se zanmiw Miss Mebrina ki avèk ou yon fwa ankò pou nou fè yon ti koze. M swete tout moun anfòm. Pou fanatik mwen yo, mwen diw yon gwo mèsi e m kontan dèske ou deja subscribe sou chanèl la, ou abòne avèk nou. Ou menm ki poko fè sa, map mande w tanpri fè sa pou nou. Abòne sou chanèl la, peze dwèt gwo pous la, epi pataje chanèl la tout moun ou konnen. Pa bliye peze klòch la pou ka jwenn notifikasyon tou lè nou mete yon videyo nouvo deyò. So, pou tout moun ki banm feedback, kit ou te text mwen, kit ou te rele m, kit ou te wè m an pèsòn, m pa ka di w kòman m apresye sa. Paske sonje, chanèl la se chanèl mwen avèk ou. Se sa k fè lè m vin la, m di w everything that's going on. Paske sa se chanèl pa nou. Nou pale de sa nou vle, sa nou vle, sa nou vle sou chanèl sa. Nou ka diskite nenpòt bagay paske sa se chanèl pa nou, pa gen restriksyon ladan l. Pwen ba, period. So, mwen apresye sa anpil. Kèlkeswa sa w wè ou vle di m, please, m ap toujou gen nimewo m anba a pou w ka pran nimewo m, ou ka rele m, ou si w pa jwenn mwen, kite mesaj. Paske se yon busy woman, anpil moun busy, m konn anpil moun busy, but mwen menm espesifikman, m reyèlman busy, but ou ka toujou kite yon mesaj pou mwen, epi m ap tounen w mesaj, m ap fè w repons. So, mwen di w yon milyon mèsi pou sa, m apresye feedback yo anpil. Sa fè m santi ke w ap peye atansyon, ou konprann, de sa k ap pase yo. So, mèsi, mèsi, mèsi. Jodi a, nou pral pale de yon manman penmba. Manman penmba sa a, yo rele l Red Ginseng. Red Ginseng sa a, pitit, li tèlman esansyèl, se yon bagay esansyèl li ye pou sante m, pou sante w. Mwen te di fòk mwen fè yon videyo sou bagay sa paske genyen anpil nan lari a, don't get me wrong. Men pa Atomy an, se yon bagay diferan. M p ap di w sa paske mwen m vann li sèlman. E pa pou sa sèlman m ap di w sa. M ap di w sa paske sa, li genyen, pa egzanp, lòt yo, yo genyen, yo ka gen 5 miligram, 3 miligram. Atomy mete 20 miligram nan pa l la. Paske l vle fè si ke non sèlman 20 miligram, men l mete e li konsantre pa l la avèk real, e pa fake non, paske youn nan bagay ke lè m t ap fè rechèch sou li, yo jwenn ke sa ki soti Kore a, li se pi bon, the best one, paske li efikasite l pi high pase lòt yo. So sa trè enpòtan pou mwen menm avèk ou konnen. So an nou gade sa k fè tout moun, kit ou te gason, kit ou te fi, ou dwe pran sa. M pran l chak jou, paske m pa ka viv san li. Let's put it that way, ok? Paske pou, anyway, ann ale nan benefis yo ki montre w kòman bagay sa yo, yo gen anpil, anpil benefis ladan. Premyèman, yo genyen e sa, li vini nan bwat sa oubyen li vini nan sa. Sa, mwen renmen sa pou mwen pèsonèlman, paske li gen gel la ladan. So, mwen renmen gel la, mwen menm, just, pou mwen menm, se ti snack mwen, m just koupe tèt la la, epi peze l monte, manje gel la konsa. Men sa genyen ti grenn anndan l, li fèt konsa, men li genyen ti grenn anndan l olye de gel la. So, menm bagay, tou lè de soti nan Atomy, so se egzakteman menm pwodui a. Eksepte gen moun ki gen preferans tankou mwen menm, mwen renmen sa. Alò, m panse se paske m visye k fè m renmen sa konsa, but it's all good, it's all good. Menm benefis la. Mezanmi, ann antre nan manman koze a. So, premye bagay ginseng sa a genyen, li genyen antioksidan ladan. Nou konnen jan li enpòtan pou gen antioksidan, paske antioksidan se youn nan bagay ki redui enflamasyon nan kò nou. So, nou konnen enflamasyon yo, lè nou gen enflamasyon, nou konnen jan nou gen doulè yon pakèt kote, sitou nan jenou nou, sitou yon seri de lòt kote, e sitou bande mesye yo. Si yo gen enflamasyon, yon seri de kote ki anfle, gen bagay ki pa travay byen. So, wè, Afè enflamasyon an se yon bagay ke nou bezwen fè si ke nou ap pran antioksidan. Gen, wi, gen manje, gen yon seri de bagay ke w ka pran pou ede w, men w p ap janm genyen tout kalite ke w ta, tout kantite ke w ta dwe pran pou jounen an. Se youn nan rezon ki fè Atomy fè sa. Don't get me wrong, ou pa ka achte nenpòt ginseng. Ou pa ka achte nenpòt, ou bezwen achte pwodui Atomy yo. Sa k fè sa? Paske pwodui Atomy yo, yo gen patant isit Ozetazini. Se pa pou di w nenpòt pwodui, nenpòt moun, paske tout moun ap di w yo fè bagay natirèl. Men Atomy yo menm, yo gen patant isit Ozetazini pou pwodui yo a. So, ou ka jwenn, si w ale nan eBay oubyen si w ale nan Amazon, ou ka jwenn pwodui yo. Men m garanti w, li p ap gen menm konsantrasyon an, li p ap menm pwodui a. Sa k fè sa? Paske pwodui Atomy yo, ou sèlman ka achte yo nan website yon reprezantan konpayi an oubyen nan men reprezantan konpayi an. Yo pa ka vann li nan Amazon. So, ou bezwen jwenn avèk yon moun ki vann pwodui sa yo pou achte l. Sa trè, trè enpòtan, mezanmi. Pa bliye, pa bliye. So, lòt bagay li fè, li ede brain function. Tout moun konnen, anpil moun pran bagay ginseng, sa k fè yo pran, se pou ka ede brain function yo. Sitou moun ki fè, tankou pa egzanp, gen moun ki gen dementia oubyen ki gen Alzheimer's, moun sa yo, yo ajoute bagay sa yo pou yo. Dapre etid yo fè, yo jwenn ke ginseng ede mantalman, ede w pèfòme mye, li redui fatig nan kò a. So, mezanmi, pa kite m pale anpil. Fè sa k nesesè a, chèche mwayen pou jwenn ginseng nan men youn nan reprezantan Atomy yo, yon fason pou w kapab genyen pwodui sa ke w ap pran chak jou. Li ede moun, li kalme moun. Pa egzanp, m te pi hyper anvan m pran ginseng. No, I'm just kidding. Li ede w, li ede w mood moun nan, like, ou konprann tanperaman moun, pa tanperaman, but mood moun nan, like, if you were, si moun nan se yon moun ki renmen fache pou, like, nenpòt ti bagay, li ka ede moun nan pou l vin pi relax, ou konprann? So, sa trè enpòtan. So, pa egzanp, si w ta gen yon fanmi w ki te fè Alzheimer oubyen ki te gen dementia, m ap ankouraje w pou fè si ke ou pran ginseng sa, se yon bagay pou fè an ijans, pou pran, pou ede fonksyon brain ou, paske sa trè, trè, trè enpòtan. Men, m pa kache di w, youn nan bagay ki ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan about ginseng, se ke, tande byen wi moun yo, ginseng ede moun ki gen erectile dysfunction. Sa vle di, si w konn on frè w, on kouzen w, on frè legliz ou, on moun ou travay avè l, ki pa ka fonksyone nan kabann ni lèswa ak madanm ni, ankouraje l pou l pran ginseng Atomy an. Lè m di w sa, like I said, ou ka achte l nan men m, yes. Si w pa jwenn mwen, achte l nan men nenpòt moun, fè si ke ou pa ap fonksyone san sa. Mezanmi, yo konn di moun mouri pa leve, ginseng ap leve mò sa. So, m ankouraje w pou achte ginseng, pou, mezanmi, si w gon moun ki bagay yo pa mache menm, sonje m te fè yon videyo sou sa, ou ka ale nan videyo nou yo pou chèche videyo a, paske gen anpil aspè ki fè bagay yo konn pa mache gen de lè. M pa vle pou w ap soufri. Se zanmi m ou ye, se moun mwen ou ye, m pa vle pou w ap soufri. So, genyen 3 bagay nan Atomy ki ka fè lavi w chanje konplètman, ki ka fè w pa janm viv menm jan ankò lèswa nan lavi w. So, si w bezwen yon vrè chanjman seksyèl, yon vrè chanjman pou bagay yo, anfen, like, vini, tounen, kòman yo di, tounen 90 degre nan men w la, ou konprann sa m di w, an ijans ou bezwen mete pwodui sa yo pou mari w. So, premyèman, w ap achte saw palmetto pou li, pou ede pwostat la. Sa ede tou, li dire, endurance, li ba l endurance, so sa fè bagay 3 minit la, sa fini. Afè bagay 5 minit, se tande pou tande moun ap bay 5 minit, men sa p ap rive w. Ou ba l sa, ou ba l saw palmetto, ou ba l ginseng, epi ou ba li yon hemohim. Ou tande, 3 bagay sa yo, depi w fin ba li yo, paske nou vle mesye yo fonksyone natirèl, nou pa vle se tankou gon seri de jèl testosterone y ap bay mesye yo pou pase sou yo, bagay sa yo pa gen bon sant, ou konprann sa m di w? Non, nou vle mesye yo pran bagay natirèl pou mesye yo fè tan yo dwe pran pou ni mwen, ni li, ni ou, ni yo, ni nou tout, pou nou satisfè 100% nan lavi seksyèl nou. So, si ou bezwen sa, fè si ke ou achte pwodui sa yo pou mari ou, pou mennaj ou, pou kouzen ou, pou kouzin ou, pou kouzen ou, yon fason pou ede yo, pou yo kapab kontinye e rete an bòn sante. Paske sa trè, trè enpòtan. Li ede, e si gen kote ki manke enpwouvman, tankou pa gen bon sikilasyon, li ap ede nan sa. So, mezanmi, afè ED se tande pou n tande sa, paske m gen 3 zouti la ki ka ede w konbat avèk afè ED a. So, pa kite erectile dysfunction vin mete yon lòt doulè sou pwoblèm fanmi an genyen deja. Paske youn nan bagay li fè, blood vessel yo ki nan peni gason an, li clean yo, li ede san sikile byen ladan yo. So sa fè li restore fonksyon nòmal. Si bagay yo te kòmanse ap bese, li restore. Ou konn tande y ap di, w a restore. I'm just kidding. Anyway, so, si w bezwen restore, achte red ginseng pou restore bagay fonksyon k pèdi yo. Paske gen mwayen pou restore yo. So, an avan moun yo, fè si ke ou kontakte m pou jwenn, paske youn nan lòt bagay li fè ankò, li ede misk yo ki nan peni an relax. Ou konnen sa, that's a big deal. Lè yo relax, then sikilasyon an antre pase pi easy, ou konprann? Blood la sikile pi fasil. So, paske si pa gen bon sikilasyon nan peni an, pa ka genyen bon ereksyon, pa ka genyen bon sèks, sèks ap fè 3 minit, si l kanpe menm. So, m pa vle tout pwoblèm sa yo rive w, mezanmi m yo, jwenn avèk Miss MJ pou ede nou nan jan de bagay sa yo. Epi lòt bagay sa fè ki trè enpòtan, li booste immune moun, immune system ou. Sa nou konnen valè bagay viris, valè tout kalite bagay ki gen deyò a. So, li enpòtan pou nou sèvi avèk yon bagay ki ede booste immune system nou, mezanmi. Tankou pa egzanp, lòt bagay ki benefisye, ou ka jwenn benefis pou li, tankou fatig e ilsè. M konnen gen anpil moun ki gen ilsè. Si moun nan strese, si l gen depresyon, si l anksyete, si l nervous, si li gen tout kalite pwoblèm sa yo, e Atomy Ginseng nan ka ede soulaje bagay sa yo. So, ou bezwen fè si ke ou achte youn le plus vite que possible. Atomy Ginseng nan, lòt bagay ki, e sa k fè m di w ou pa ka achte nenpòt, paske sa li menm li gen 29, 29 wi, fòm de ginsenoside ladan, ki se anti-enflamasyon epi antioksidan. So, se pa yon bagay w ap jwenn nan tout lòt yo, se sa k fè m ankouraje w achte sa pito. Paske, kòm mwen di w deja, nou ofri 20 miligram, mezanmi. 20 miligram, wi. So, sa vle di ou pa menm bezwen worry nan, oh, ki manje, ki drink, paske ou konnen yo fè tout kalite drink pou mete antioksidan ladan yo. Men ou konnen nan sa w ap jwenn ase nan sa, paske l genyen 20 miligram byen konsantre, li pur, potansyèl li very high, 100%. So, mezanmi, Lòt bagay ankò, li ede moun, a m di nou, li ede moun a memory loss, so sa vle di si moun nan ap pèdi memwa, li kòmanse ap bliye kote m met kle, kote m mete bous, kote m met valiz, kote m mete whatever. Ede l achte sa pou ede moun sa pou l kapab chanje mèt, chanje metye. Lòt bagay li fè, li se yon anti-aging. So, sa vle di lè nou kòmanse ap granmoun, you know, l ap vini, nou pa ka anpeche l vini. Men li gon fason l vini sou ou, yon ti jan pi rapid pase yon lòt. So, se sa k fè fòk nou genyen ginseng pou nou ap pran chak jou. Paske konsantrasyon sa a, li esansyèl. Lòt bagay ki ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan ou jwenn kòm benefis nan sa, se ke se youn nan holistic remèd natirèl pou moun ki fè azma. Ou tande sa m di a byen, wi. E pa bege m bege. Ou tande l byen, trust me. Youn nan natirèl, holistic remèd natirèl pou moun ki fè azma. Paske youn nan bagay li fè, li ede redwi, li prevent, li ede pou lung nou, pou airway a, pa gen constriction ki ladan, li pa constrict, sa vle di li pa vin fèmen, li ede l relax, yon fason pou lè a ka antre pi fasil. Li fè menm bagay la pou poumon yo tou, li relax poumon yo. So, pa egzanp, si w konnen yon moun ki renmen gripe souvan, yon moun se vire w tounen, avan yè moun nan gripe, l gentan gripe ankò, li pran flu a. Chak fwa sezon an rive, l pran plis pase tout moun, achte youn fè l kado. Epi li menm l ap di w mèsi paske li konnen l ap wè diferans la nan red ginseng sa. Lòt bagay ankò, mezanmi m yo, red ginseng prevent cancer cells growth. Dapre etid yo fè, yo jwenn ke li ede yon seri de sèl kansè yo pou yo pa kontinye grandi oubyen limite yo. Pa egzanp, si yon moun ta gen tumor, w ap wè li limite sèl sa yo pou yo pa kontinye grandi. So, I mean, sa se bagay ekstraòdinè. Se sa k fè pwodui Atomy yo diferan, paske yo fè si ke sa k ap pral ladan yo a, se bagay ki ap fè mèvèy dans le monde entier. So, ou menm, pa ret deyò, fè si ke ou genyen mwayen pou achte. Paske m ka ede w achte l nan men m, oubyen m ka ede w, montre w kòman pou achte, enskri w nan konpayi an, kòman pou w ka achte pwodui sa yo pou kont ou, ou nan pri mwen menm m achte yo, yon fason pou ede w, pou pa menm bezwen se mwen w ap tann. So, kèlkeswa sa k bon pou ou a, l ap bon pou mwen tou. E pa bliye moun yo, pa bliye, pa bliye, abòne sou chanèl la pou mwen silvouplè, peze ti dwèt gwo pous la, peze notifikasyon bèl la, epi pataje l avèk tout moun ou konnen, tanpri, tanpri, tanpri. Mèsi. M apresye w anpil. Lòt bagay ki enpòtan pou konnen, e avan ou pran sa, si w ansent, pa egzanp, nou pa ka di w pou pran sa, paske nou vle fè si ke moun ki pran yo, yo konnen ki jan de bagay pou pran prekosyon avè yo. Si w ansent, se youn nan bagay ou pa ka pran. Yo pa rekòmande pou pran tou si li ekspire. Si w alèji avèk engredyan ki ladan yo, nou mande w tanpri pa pran. Men, sa ki ekstrèmeman, ekstrèmeman enpòtan, paske m konnen anpil, anpil moun fè sik. Bagay sa a, ki rele red ginseng sa a, li desann sik moun. So, let me di, bon m di l konsa, li kontwole sik moun tou. So, sa vle di, si ou nan medikaman pou sik, ou bezwen fè si ke lè w pran l, w ap tcheke sik ou, paske nou pa vle pou sik ou desann twò ba. Ou tande byen sa m di w la? So, silvouplè, tcheke sik ou pandan w ap pran sa, paske gen moun lè yo kòmanse pran sa pou yon tan, doktè oblije redwi kantite remèd l ap ba yo pou sik yo, akoz de jan sik yo vin anba kontwòl. Paske si w ap pran Imoim nan, w ap pran sa a, m garanti w, sik ou pa ka pa vin sou kontwòl. So, I'm so sorry. M ap eseye montre w bwat li voye m nan. Sa, si w pran sa, epi w pran ginseng nan, e sik ou ap desann. So, m pa vle pou sik ou desann yon kote ki danjere. So, se sa k fè m di w fòk ou fè si ke ou tcheke sik ou, epi tcheke a doktè w tou pou fè si ke ou pa pran twòp e ou pa pran twòp nan remèd doktè yo, paske gen moun ki rive nan pwen kote ke se sa yo pran, e olye de remèd doktè yo, yo vin rive nan pwen doktè retire yo nan remèd. So, m pa di w sa pral geri w, m pa di w li pral fè mèvèy pou ou, men ou ka eseye, ok? Ou ka eseye l pou wè ki rezilta ou menm w ap jwenn. Menm bagay la tou pou moun ki nan blood thinners. Sitou pou red ginseng nan, si w nan blood thinners, nou vle fè si ke ou konprann, ou di doktè w ke men sa w ap pran, yon fason pou l fè si ke sa pa afekte blood thinners la, paske menm sa w ap pran blood thinners la pou li, tankou si w pran aspirin pa jou, oubyen w pran Plavix, red ginseng nan genyen mwayen pou fè menm travay sa yo nan kò a. Se sa k fè nou vle fè si ke ou okouran de sa. Tande? Antioksidan se yon bagay ki enpòtan pou kò nou. Pa bliye sa. So, lè w wè yo di w tèl manje gen antioksidan ladan l, e, pa egzanp, pomegranate gen antioksidan ladan l, se yon bagay si w jwenn li pou manje, paske antioksidan li bon pou kò a, lè l nan kò a, li ede nou pou nou rete an bòn sante, sitou, sitou pou nou pa devlope maladi kwonik yo, ki se rèv nou, ki se goal nou, ki se sa nou vle, pou nou pa devlope jan de maladi sa yo, paske yo pa bon pou sante nou. Mezanmi m yo, e nimewo ap sou sa, yon fason pou ka kontakte m, si oubyen si w gen yon moun bò lakay ou, yon moun ou konnen ki fè atomi, kontakte moun sa yon fason pou w mande l pou w jwenn, kòman m ka jwenn red ginseng nan. It doesn't matter kiyès ladan yo pran, paske konpayi sa, kòm mwen di w deja, sèl pwoblèm m gen avè l, li pa janm bay ti kal, so tou lè de gen anpil ladan yo. So w ap jwenn an kantite pou yon mwa, gen 2 mwa, gen 3 mwa. So, kontakte nou pou plis enfòmasyon. Moun mwen yo, mwen pa ka di w kòman ke m te kontan ansanm avèk ou. E m ap di w, pa bliye, pa bliye, pa bliye pou fè si ke w kontinye pran prekosyon yo pou afè COVID la. Gen moun ki still gen difikilte pou kenbe mask yo on. Mezanmi m yo, e prekosyon, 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 paske m renmen w, m ta renmen w la pou lontan. M apresye nou anpil e m swete ke nou te jwenn yon bagay ki te benefisye nou nan videyo sa. Mèsi tout moun e nou swete rankontre, jwenn, pale ankò semèn pwochèn pou yon lòt videyo menm jan. Ok, mèsi. Bye.